Bonjou tout moun, espere ke nou anfòm, espere ke tout moun trè byen. Alò, mwen vle pataje ti enfòmasyon sa avèk nou, paske se yon sijè de refleksyon ke mwen pataje sou paj Facebook mwen, kote ke nou echanje sou pa mal de sijè de refleksyon sur pratik pwofesyonèl enfimyè. En fait, des sujets de réflexion qui portaient à connaissance toute nurse, toute infirmière et probablement aussi tout moun ki pote non swanyan, kèlkeswa se te medsen ke ou ye. M panse ke sijè de refleksyon sa, li enpòtan ke pou nou pataje l ansanm, paske n ap viv nan yon kominote kote ke sistèm de sante an, li vrèman degrade. E objektif sijè de refleksyon sa yo ke mwen pataje sou paj Facebook mwen, se nan lide ke pou nou kapab pote yon revèy pwofesyonèl, pou nou kapab reveye lakay tout pwofesyonèl de sante santiman anpati, santiman yon vrè swanyan, sa vle di kote ke lè yon moun kouche sou yon kabann lopital, moun sa a li pa sèlman bezwen yon enfimyè, yon medsen k ap vin pote yon ti swen ba li, men posti swanyan an, posti medsen an, posti enfimyè an, li osi enpòtan nan pwosesis terapetik malad la. Sa vle di, lè w rive w al sou yon pasyan, w al sou yon malad, ou jis pote ti medikaman ba li, sa sifi pa. Anfèt, pou gen yon swen ki adapte, sa vle di ke posti swanyan an, posti medsen an, kapasite anpatik medsen an ni swanyan an, li enpòtan anfèt nan pwosesis de trètman pasyan an. Konsiderasyon ke w ap bay moun nan, fason ke w ap pran pasyan an chaj, sa yo osi li enpòtan nan pwosesis terapetik malad la. Ok, se pou sa ki fè ke mwen pran inisyativ sa a pou mwen pataje de tanzantan kèlke sijè de refleksyon sou pratik pwofesyonèl nou pou kapab pwovoke yon revèy lakay nou pou nou kesyone nou sou pwòp pratik pwofesyonèl nou oprè de pasyan yo. Sa vle di kòman posti ou ye, anfèt, lè w nan yon sitiyasyon ke w ap pwodige yon swen ak yon pasyan. Ki konsiderasyon ke ou bay pasyan sa? Ki fason ke ou wè pasyan an? Kòman w pale avèk pasyan an? Kòman w echanje avèk pasyan an? Kòman ou, vwala, ou echanje avèk li osijè de patoloji ke li menm li pòte a, osijè de sitiyasyon sante aktyèl pasyan an, ki konsiderasyon, ankò yon fwa, je répète, efektivman, men m twouve ke se enpòtan, se vrèman enpòtan etanke pwofesyonèl de sante, etanke pwofesyonèl swanyan, pou nou fè yon retwospeksyon, pou nou fè yon etid de ka pwòp sou aksyon pwofesyonèl nou, sou aktivite pwofesyonèl nou, sou pratik pwofesyonèl nou, nan fason ke n ap pwodige swen avèk pasyan. An Ayiti, efektivman, kòm, vwala, kòm ou kapab konsevwa li, gen bokou de pèsòn ki rive lopital la par le fait ke moun sa yo, yo pa gen mwayen, yo vin retwouve yo, yo fè vwèl pou peyi san chapo. Mwen ka konprann ke nou gen mank de materyèl, mwen ka konprann ke nou pa gen sifizamman de materyèl. Men ekoute, yon pasyan ki vini nan yon lopital, yon pasyan ki vini chèche yon swen, kote ke nou kite moun sa a swa chita sou yon branka, san asistans, li pa menm jwenn yon enfimyè ki vin kote l pou l kontwole omwen paramèt vito pou l wè nan ki eta paramèt sante moun nan ye, paramèt vito yo ye dabò, kòm se labaz. E dotranplis, pa menm gen yon medsen ki vin wè moun nan, anfèt, pou li evalye eta de sante moun nan, de fason aske pou li kapab pote yon swen, pou li kapab pote yon asistans ak moun sa a. Se malere paske nan sante, li pa ta sipoze se lajan pou nou wè avan, avan pou nou swanye moun nan. Paske se sante an dabò. Nòmalman, li ta sipoze, m konprann ke etan ke pwofesyonèl de sante, li enpòtan ke pou nou gen yon salè, li enpòtan ke pou nou manje, pou nou pran swen fanmiy nou, men de lòt kote, m panse gen yon lòt estrateji ke nou te kapab itilize pou nou swanye malad lan dabò, san pou otan ke nou pa vize dabò lajan. M konnen sistèm de sante nou an se un peu bizarre nan sans sa, sa vle di fòk nou wè lajan anvan nou swanye moun nan, men m te vle pale de sijè sa de fason à ce que pou te ka pote yon revèy pwofesyonèl an dizan ke èske m pa ta dwe wè pasyan dabò avan ke mwen wè lajan ke pasyan an ta sipoze peye pou swen an. Paske nòmalman on dit que toujou sante pa gen pri. M konnen se pa fasil sa m ap di a, petèt ke anpil moun gen dwa pa kontan, men m twouve nesesite ke mwen pou mwen te pataje sa, pou mwen te, kòman di, pataje resanti sa ansanm avèk nou. Alò, pou nou revni, pou nou retounen nan sijè an, ki wòl yon pwofesyonèl de sante fas a yon refi de swen? M ap tann kòmantè yo pou nou kapab di mwen kisa nou menm etan ke pwofesyonèl de sante, etan ke nurse, etan ke enfimyè, kisa nou ka fè nou menm lè gon pasyan ki di nou ok, m pa vle tèl tip de swen. Ki wòl nou? Kisa nou fè? Ki aksyon ke nou poze? Ki kesyonman ke nou poze pa rapò a refi de swen sa ke pasyan an li menm li prezante? Kisa ke nou fè nou menm pou nou rasire pasyan sa? Alò, m ap tann kesyon nan kòmantè an. Pa ezite ale sou paj Facebook mwen an, kote ke nou gen regilyèman des sujets de réflexion, kote ke nou se yon ansanm de pwofesyonèl de sante, enfimyè e medsen ki toujou la sou paj lan, kote ke n ap pataje konesans nou, n ap pataje eksperyans nou. Si ou ta renmen fè pati de kominote de refleksyon sa a, n ap envite ou ale osi abòne ak chanèl, ak paj plito Facebook nou an ki se Infirmière française d'origine haïtienne, ke m ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a. N ap di ou à très bientôt pou yon lòt sijè de refleksyon. Panse a posti swanyan nou, a posti pwofesyonèl nou, panse o kote anpatik ke nou ta sipoze genyen etan ke swanyan. Panse osi a yon diferans antre, ou sinon a yon rapò antre swen e lajan. Kisa ki plis enpòtan pou nou nan pwòp pratik pwofesyonèl nou? À très bientôt, n ap wè nan lòt videyo.